Lèson la tèwe doulè, espérant vivons aïeux. Bon, Katyou, poukisa frè Guy Pierre enterese w konsa? Kounye a m ap pale w de yon moun, epi w gentan di m konsa pou m moutre w li sou telefòn? Men madanm cheri, se jan m wè w ap pale m de li a m pa bezwen wè l. Jan w di m li an, m gentan wè se yon cute ti gason li ye, se yon bo ti gason li ye. Se sa k fè m vle rekonèt li tou mwen menm, e pa sèl ou pou rekonèt li, men se zanmi m ye, moun nan e zanmi m, ou ka montre m li. Zanmi men yon konsèy m a ba ou, sè a. Se pou pran l tou, bagay sa yo m ka ba w konsèy tou sè. Paske jan m wè w enterese a la. Se zanmi m ou ye, m p ap bezwen moun. Ou gentan di m ou enterese de li, mwen menm m pa ka pa enterese de li ankò. Ou pa zanmi m ankò. Pa tout kè m ap moutre w frè Guy Pierre sa. Si w wè frè Guy Pierre sa. Ebyen sa w vle di la, mwen menm m ap pran l. E pa bezwen m bezwen l non. M ka ba w konsèy depi m wè l, men. Mwen m pa gen, depi tan m ta tou konnen m nan m poko janm gen moun non. Ebyen e sa wi. M poko janm gen yon moun non. Kon m gon ti zyè sou frè Guy Pierre. Pou m al moutre w li? Enterese l ye. M pa kwè. Ou konnen depi lontan m pa janm gen moun, kounye a pou w di m konsa, pou m moutre w frè a. Se pa pou anyen m di w sa, e zanmi m ou ye, sista m ou ye, si w gen yon moun ou di l enterese w, si w gen yon frè legliz ou toujou vin ba w levanjil la lakay ou, m pa wè sa yon pwoblèm ye si m di w ou ta moutre m li. Li jis yon konsèy m te ka ba ou lè m wè l m ka ba w yon konsèy, m pa kwè sa. A men antoulèka, m ap moutre w li. M ap moutre w li. Kòm mezanmi m ou ye, ou di m sa m ap moutre w li. M ap ret tann. Konnen, m pa konnen si m pase la ankò, yon lè n a wè konsa ankò. Ou konnen, m al travay lè m vini m pa gen tan. Anben oke, pa gen pwoblèm non. Katyou, n a wè ankò. Anben oke, dakò sè m, m ale. Dakò. Sa Michelle panse l ye la? Hey, pou m pa ta pran l nan men, m pa ka pa pran l nan men Michelle menm, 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 m pa ka pa pran. Jan m tande l ap pale a la, m pa ka pa pran ti nèg sa nan men l menm, frè legliz, m tande frè legliz. Ki bagay frè legliz l ap di m la? Depi l vin avè m, mwen menm, tout pawòl frè legliz la la prale. M ap pran pòz, lè m wè l, depi nan kòmansman lè m wè l, m pral pran pòz m met ti jip long mwen sou mwen, bèl ti wòb mwen sou mwen, m pral nan legliz la, kou m fin gen frè a nan men m, bon, m pa legliz ankò ni mwen ni frè a. Ah Bèlito sa m te bezwen mwen pa jwenn li non, m ap retounen yon lòt jou. Mwen swete w fè sa kòm yon timoun ki pa renmen mache w ye, e m ta swete w jwenn li. Poukisa w enterese konsa pou m vin la? Oh oh, bon se la pou m rankontre ansanm avè w. Poukisa menm a Bèlito? Bon, wi m di w sa, kòm m konn se yon moun ke m apresye anpil, se la pou m rankontre w. Konnen lè m wè w ou menm k ap pale, sa atire m anpil, sa fè du bien. Ah Bèlito ann ale tande, mwen deyò lontan, li lè pou m antre. Ok, pa gen pwoblèm, men sof ke mwen te rankontre yon zanmi m byen lontan, ke li te pale avè m, li te mande kòman fè ke m mache pou kont mwen. Mwen te di l non, m te gen yon moun ki te akonpanye m, nou te fè yon ti sòti, men m di l kanmenm m gen pou m fè l rekonèt. Ah ok, pa gen pwoblèm. Bon zanmi pa m. Ben ok, pa gen pwoblèm, n a prale. Ok. Granmoun nan pral kòmanse pou la bénédiction de Dieu. Wi, paske nou pral pran yon konvèsasyon avan de konvèse, avan d'entrer dans les cérémonies. Men avan de m ap chante yon chan pou espesyalman pou adousisman le cœur de Michel. Paske mwen menm, afè Guy Pierre konnen, Guy Pierre konnen si se yon bon jèn jan, mwen, se pa pou mwen yo ye. Ou konprann? Lèson la tèwe doulè, espérant vivons aïeux, la wè nye la limyè la mwen ta renmen vin ye. Michel, m ta renmen Michel vin fè yon etid lakay mwen pito. Mwen salye tout moun ki fè le deplasman pou vini tande espesyalman la parole de Dieu. Pou moun ki pa rekonèt mwen, non pa m se frè Guy Pierre. Nou di yon gwo kout mèsi a Sè Mitchell Lepoukwa, se li k fè tout envite sa yo chita la pou tande la parole de Dieu. E nou espere dan lòt etid nou va genyen, nou va genyen plis moun pou ekoute la parole de Dieu. N ap di nou santi n trè fyè paske n la. Le pourquoi, en tant que créature du Créateur, li nòmal pou n fè prèv d'obéissance pou vin tande la parole de Dieu. Dieu est digne de gloire et de louange. Poukisa? Paske il est le Créateur. Lè n di il est le Créateur, si w ap gade atravè le mond, w ap gade tout bèl kay, tout gwo edifis yo, tout sa nou wè k egziste, se Dye ki kreye yo. Se poutèt sa nou di Dye li menm li merite glwa e onè. Lè n gade nan Jenèz chapitre 1 le vèsè 1, li di, Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Sa vle di syèl yo, piske nou menm nou gen dwa pa ka wè tout syèl yo, men se 7 syèl selon labib, syèl yo se Dye ki kreye yo. E tè sa a n ap viv la, se Dye ki kreye tè sa a. E si Dye se li ki kreye yo, ebyen nou pral jwenn nan vèsè 2 a, li di, La terre était informe et vide, fènwa te kouvri toupatou, Lespri Bondye t ap plannen sou dlo ki te kouvri tout latè. Okòmansman, ki sa Bondye kreye? Si n ap swiv avè m, m vle nou swiv. Okòmansman, Dye kreye syèl yo avèk tè a, kòm nou te di l. E nan vèsè 2 a, li di, Latè pa t gen fòm. A vle di, vas sa ke nou wè nou gen la a, pou nou ap mache, n ap fè tout bezwen nou yo, latè pa t genyen l. E li di, latè te chaje ak fènwa, e Lespri Bondye se mouvè odesi dèzo. E konsa, Dye vin fè dlo a pran pozisyon pa l e limyè vin parèt, dizon. E piske latè te fè nwa, Dye vin kreye lalimyè pou w ka wè kote pou w mache, pou w wè ki grandè, valè Bondye sa a ki se kreyatè. Lè n te di Dieu est digne de gloire et de louange, nou vin jwenn rezon ki fè nou di Dieu est digne de gloire e poukisa nou dwe ba li glwa. Nou espere chak grenn moun ki chita la a, yo admèt e fè tout sa k depann de yo, tankou nou fè jounen jodi a, pou n trè pozitivite nou, pou n bay Bondye glwa e onè. Èske nan sa m sot di la yo, èske pa gen moun ki gen kèk ti kesyon a poze de sa n sot pale la a? Èske l pa t ap posib pou w al lakay mwen pou w al fè etid la ansanm avè m tou? M pa t gentan fè sa, mwen gen yon lòt frè. Paske mwen, m gen santyè mwen, mwen gen santyè labib mwen. Sa w ka wè, m santyè labib la se lakay mwen m ta renmen pou Michel vin fè l. Sa se de frè Gifò a. Frè Gifò a pa konn anyen nan labib. Se pa l di Jan Batis te batize moun, Jan Batis batize dlo. Men li pa batize pa Lesentespri. Jan Batis pa t batize moun dlo. Jan Batis de preferans, Jan Batis te batize moun nan dife. Mwen menm, m ta renmen batize Michel nan de bra menm, nan bra m. Wi, se la m ta renmen batize Michel. Nou wè nan tan lontan, nan tan lontan nou menm, jèn jan pa nou yo, jèn jan pa nou yo, se yo k ap mennen. Pa egzanp, se yo k ap mennen kounye a la. Ou konprann? Se sa m ta renmen Michel vin batize nan basen Siloe m nan. Ou konprann? M ta renmen Siloe l nan basen m nan. Michel, se yon plezi wi cheri pou m ta gen yon pou m met fè etid, etid, étude de la parole biblique de Dieu. Pou m fè w konprann qu'est-ce qu'est-ce que L'éternel. Pou m ba w sans li, le vrai sens, le vrai sens. Le vrai sens, vini non. Paske lè w ap gade Michel, li ta bezwen yon bon jèn jan tankou mwen menm. Èske ou konprann? Li ta bezwen yon bon jèn jan, yon bon jèn jan pou kouwone li. Byento nou kapab wè li. Si tout fwa mwen pa ta jwenn posibilite pou m al lakay ou, pou m al fè etid la lakay ou, mwen gen yon lòt frè mwen ka voye. Sinon, m ka voye lòt frè a isit la, si ou pa ta jwenn chans pou vini la a, pou etid la kapab kontinye fèt. Gen rezon. Men èske ou santi kòmanse jwenn kichòy ki fè w di byen ou ta renmen, ki fè ou ta renmen pou etid la kontinye avè w? Wi, e paske li fè m byen epi sa w di yo antre nan mwen menm ki fè mwen di pou w ta al lakay mwen pou w ta al fè l avè m tou. Pa gen pwoblèm, e kòman non w rele ankò w di? Katchou. Katchou. Ok, mèsi bokou sè Mitchell, paske nou te di l deja, tout moun sa yo se alèd de sè Mitchell yo la. Ebyen, ok, nou di n ap pran yon randevou pou yon lòt fwa, puiske nou genyen lòt moun pou n pase lakay yo pou n al kontinye fè etid ansanm avè yo. Yon chapit pou nou li, nou pral fè yon ti efò pou n chak achte yon bib. E sè Mitchell m pa wè bib ou jodi a, m pa konn sa k pase. E nou pral li nan Actes chapitre 1. Lè m vin, lè m retounen ankò pou etid la, pou nou kapab gen kesyon a poze biblikman palan. Mèsi bokou, m te kontan avè nou. Ke Bondye pa m nan kouvri nou e beni nou. Mezanmi atèl kòman w ye? Sa rele menm? M pa janm wè w menm non. Eh konsa w ye la w ap fè limen non. A ki bò sa espò k ap fèt pitit? Pitit, m ap ba w zen pitit. Ban mwen pitit. M jwenn ak yon ti zanmi m pa wè lontan lontan m vin jwenn ansanm avè l. Sa w di m la? Li rele sè Mitchell. Kounye a l ap pale m de yon frè ki rele frè Guy ki ap vin fè etid avè l. Men li depi jan l ap pale m de frè Guy a, m gentan wè yon bo ti gason l ye. M ap liye kò m la pou m ba l pawòl, epi tou pou m ka pran nèg la nan men l. Men m pako ap demontre l sa non, m ap ba l pawòl, m ba l pawòl jiskaske m pran nèg la. E nan etid la m sot la, m sot wè frè a, yon ti bout jip ki te sou mwen la wi. Tèt chaje. M retire l kounye a m met sa sou mwen, m di ban m fè yon vire, dedan m fè yon vire la epi m vin jwenn ansanm avè w epi m ap pran nèg la. Sa w di m la, men ou poko rekonèt li, ki jan w wè l? M wè frè aprèmidi a m wè l. Men kounya la, bon ti bagay. Tanzantan.